Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m vin montre nou kijan pou nou bloke tout anons e lè n ap gade yon fim sou YouTube e yon videyo ki long sou YouTube. M ap montre nou kòman nou ka bloke reklam sa yo lè n ap gade jan de fim sa yo ki gen dwa inèdtan edmi, yon videyo ki long epi y ap plede pase reklam, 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 reklam. M ap montre nou kòman nou ka bloke reklam sa yo sou YouTube. E nou prale, nou ka fè l sou telefòn nou tou wi, men jodi a m chwazi fè videyo a sou konpitè m. Ok, nou prale sou Google, n ap ekri Chrome Web Store. Ok. Ok, n ap klike sou Chrome Web Store. Ok, nou wè kote ki make Search the Store la. N ap ekri Ad Block. Ok. Ad Block. Men la, Ad Block for YouTube. N ap klike sou li. Men ni, Ad Block for YouTube. N ap klike sou li. Ok. Wè kote k make Add to Chrome. N ap klike sou Add to Chrome. Ok. N ap klike sou Add extension. Men ni, Add extension. N ap tann. Ok, n ap enstale l. Ok, nou fini. Kounye a la, pou nou ka wè kote ekstansyon sa a ye, men ni, depi w klike la, nan ti pati settings la, ekstansyon, men ni, men ni. Se la li ye. Pou si toutfwa n ta bezwen retire l. Men ni, Ad Block for YouTube. Ok? Se la li ye. Pou nou si toutfwa nou bezwen retire l. Si n ap gade yon ti videyo 3 minit, 4 minit, nou vle retire l, nou gen dwa retire l. Men lè pa egzanp n ap gade yon fim ki se inèdtan edmi oubyen yon videyo mizik ki long, lè y ap bay anons, reklam, reklam konsa, m panse sa ka vrèman nwi nou. Alò se konsa nou ka bloke tout anons sa yo sou YouTube. Mwen espere nou konprann videyo a. Ok? A la prochèn. Bye. Si w te renmen videyo sa, like li, kòmante l, epi pataje l. Pa bliye abòne ak chanèl la pou w pa rate lòt bèl videyo ki gen pou vini yo.